Hello la famille TikTok mwen yo, kijan nou ye? Men kijan pou nou kreye account Amazon Job nou an. Sa se pati 1 an. Vwala. Jan nou wè la, ou prale sou Google. Otomatikman ou rive sou Google. Ok, vwala, m sou Google. M pral tape Amazon Earn. Ok, m ap ekri Amazon, vwala. M ap tape, an nou swiv guys. Pran san nou pou nou swiv sa m ap fè a. Li parèt anba a. Ok, m klike sou li. Vwala, l ap ban mwen yon paj konsa. Nou wè ti A sa a, mesye dam, se li ki pi enpòtan. Wè, m ap defile pou m montre nou. Gon pakèt lòt A ki make Amazon, ki afilye avèk yon pakèt lòt sit. Se pa sa nou bezwen. Genyen Indeed ki gen Amazon tou, eksetera. Donk se pa sa yo nou bezwen. E pa yo ki enteresan. Men pa m nan li tou parèt anlè paske m souvan al sou li. Wè ti A blan sa a ki nan fon nwa lan ki antoure tou de blan. Lè w klike sou li l ap ba w yon paj konsa. Ok? L ap ba w yon paj avèk ti tonton sa a. Epi nou pral gade anlè a. Nan, yo rele sa barre de titre, yon bagay konsa. N ap wè yon kote ki make My Account. Epi nan My Account lan gon kote ki make Create Account. Epi n ap klike sou Create Account lan. L ap ba nou yon paj konsa guys, ki make Create Account. Ann gade avè m. Nou pral ekri first name nou la. Mete blan kòm first name mwen. M pral anba a, ok, wè li make Create Account, sa se tit lan, tit paj lan. Ok, epi legal first name, n ap mete blan, mete blan. Kote ki make middle name nan, nou di nou pa gen middle name. Ok, toujou klike sou sa pou pa bay nou twòp pwoblèm. Klike sou li. Nou pa gen middle name. Kote ki make legal first name, n ap mete first name nou. Mwen menm mwen mete Siko 509. Ok. Guys, pa bliye abòne avèk paj la epi pataje li. Sa, suffix lan pa bezwen okipe nou de li. Nou pa okipe nou de li. Ok? Pati prefer first name nan, pa okipe nou de li. Sa last name, prefer last name, pa okipe nou de li. N ap desann dirèk nan email address. M ap ekri email mwen. Guys, an nou pataje, ann abòne. Epi like paj lan, kite yon kòmantè. Vwala, nou wè blan sikou a, se email lan, email address. Yo mande m anba a pou mwen re-antre email la. Nou wè? Yo mande pou m re-antre email la. M pral re-tape email mwen ankò. Wè la, m pa fè kopi kole non, mwen retape email la. Ok? Mwen retape email la. Blansiko509@gmail.com. Mwen retape email la ankò, guys. Si nou renmen travay lan, pataje paj lan, pataje link lan. Ok, la yo mande m mobile number, sa vle di nimewo telefòn mwen. Nou wè, m pral ekri nimewo telefòn mwen. Wè jan m ekri nimewo telefòn nan san m pa mete espas, san m pa mete anyen. M just ekri nimewo telefòn nan. Nòmal, ok? Nou ka swiv mwen yo sou paj TikTok tou, guys. N ap jwenn anpil detay, anpil videyo ki gen pou wè a travay. Yo mande m anba pou m re-antre nimewo telefòn mwen, mwen re-ekri nimewo telefòn nan. Nou wè? Fòk nimewo k anlè a li menm a sa k anba. La yo mande m ki lang prefere m, sa vle di ki lang mwen konprann mye. Yo ban mwen aksè a de lang. Yo di m swa anglè, nou pral wè, swa anglè oubyen espanyòl. Ant anglè e espanyòl, kiyès ou konprann mye? Kiyès ou konprann oubyen kiyès ou pale? Mwen menm, mwen chwazi anglè. Si se tankou yon moun ki pale espanyòl, l ap chwazi espanyòl. Ok, vwala. Men mwen menm, m chwazi anglè. La, kote ki make time zone, preferred time zone nan, nou pa bezwen okipe nou de li. Pa fè anyen ladan l. Ok, pa fè anyen ladan l. Ok, la yo mande nou pin nan. Pin nan yo di nou konsa, n ap kreye yon pin avèk 6 chif ke nou ap kapab sonje. Mwen, mwen toujou di nou, chwazi dat de nesans nou. Pa egzanp, si yon moun fèt 12 janvye 2010, m toujou di moun nan pran 12 2010. Sa bay 6 chif. Sa vle di ou p ap janm bliye l. Yon moun ki fèt 25 janvye 2010, m di l chwazi 25 2010. Sa se dat li pa. Yes guys, rete konekte pou pati 2 a, ok. Kontinye pataje, abòne please.